M vle w retire kòsaj ki sou ou a la, cheri. Verite, pa vre? M kòmanse a koz mennaj ou genyen. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen se depi nou wè vizaj sa, nou konn kiyès li ye, se Tello Design. E non ti jwèt avèk yon, m panse nou konn aktris la deja, li pa menm bezwen prezante l, ki se Sheila. E nou pral jwe, n ap gade pou n wè jan bagay yo ap ye. Sheila, ou konn jwèt la deja, ou te patisipe ladan l. E w ap poze m kesyon oubyen m ap poze w kesyon? Ou mèt poze m kesyon. E moun yo pa bliye jwèt la se aksyon reyaksyon. Mèt poze w kesyon? Ya. Sheila, aksyon ou verite? Verite. Verite. E konbyen tan ou pran lè w ap fè bagay a mennaj ou? Ou serye? Sheila reponn mwen aksyon ou verite? Ou di w ap ban m verite. Konbyen tan ou pran? 5 minit. Non Sheila, m p ap ba w sa non. Pandan m ba w verite? Sheila, pakèt la ap fini avè w la wi. M ba w verite? 5 minit menm bo pa fin bo nan 5 minit. M ba w verite mwen menm. Menm bo pa fin bo nan 5 minit Sheila. Sa pa ka verite Sheila, sa se Sheila, sa se twòp pou mwen. Sheila, à vous de jouer. Aksyon ou verite? Verite. Verite, pa vre? M kòmanse a koz mennaj ou genyen. Bon, pou mwen sa la, m gen yon sèl mennaj. W ap ban m manti non? Non, aksyon e verite, m oblije ba w manti. Dakò, ok. M aksepte. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon! M vle w fè yon ti bo pou mwen. Non. M pa presize, m te dwe presize. Ya li bèl, li pase. M te dwe presize. Ya, nòmal. Se byen. À vous de jouer. Bon, gade. Gade ba la. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon. Ok, aksyon. Ou ap leve kote w chita, ou pral fè yon ti bo pou kameramann nan. Kòman w di? Ou pral fè yon ti bo pou kameramann nan. M t ap ka fè l wi, si kameramann nan se yon fi, men malerezman li pa fi, men ou mèt mete kachèt la pou. Exacto. Sa, se pa verite. Ok. Aksyon ou verite, Sheila? Verite. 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 M ap tann ou. Di m, ki dènye fwa ou fè bagay? M pa ka bay manti paske mwen nan aksyon verite, paske m te fè l yèswa. Ou te fè l? Se wi. Se wi. À vous de jouer. W ap raje la. Oh, kesyon m yo biza. E ou k ap poze? Aksyon ou verite? Verite. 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 Konbyen fwa ou tronpe mennaj ou? Non, se pa yon bagay m fè. Non. Ok, dakò. Paske pozisyon m pa pèmèt mwen fè sa. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Ou va reponn mwen an verite wi. Oh wi! Ki dènye fwa ou mastibe tèt ou? Oubyen ou bay tèt ou plezi a pwòp ou menm? Oh non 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 non. M pa ka bay manti paske nou nan aksyon verite m pa ka bay manti. Ki dènye fwa ou mastibe tèt ou? Non m pa konn fè sa. Ou pa janm fè sa? Non. Ou kwè sa? M pa fè sa. Se abone yo. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon! W ap leve kote w chita w pral kraze youn nan ekran sa yo dèyè a. Non, si kraze youn nan ekran yo, ou deja wè sa pa avantaj. Non, pa wè non, pa wè non, pa wè non. Mwen se ta kèk pou mwen. Ay, ay, ay. Aksyon ou verite? Aksyon. Ok. M vle w retire kòsaj ki sou ou a la, cheri. Paske m pa gen soutyen sou mwen, ou mèt ban m takèt la. M pa konnen kòm si te gen soutyen, se pa gen soutyen. Ey, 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 kite la pou mwen, silvouplè, silvouplè. Wè bò yo m pa manyen. Jès pou. Aksyon ou verite? Aksyon. Ya, non, e kote mete la, m pa la, mwen pa manyen pa yo. M pa manyen pa yo, non, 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 m pa dakò mete la. Aksyon, verite. Aksyon. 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 W ap leve kote w chita, ou pral bay palè sa yon kout pye. E poukisa ou renmen pou m leve konsa? Bay palè yon kout pye. E kesyon sa yo, e bèt sa yo m bezwen pou fè. Ba l yon kout pye byen fò. M panse moun yo saj. M panse moun yo saj. Ay, mwen, aksyon. Ok, ok, ok. Aksyon, verite la. Wi. Verite. Verite. Menaj ou konn fè pipi? Wi. Ok, ya. Well, sou konbyen kesyon nou ye la? Kounye a, ou rete youn, mwen rete youn. Rete youn? Men jwèt pou ou. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon. Aksyon. Hey! W ap kanpe, w ap montre fanatik yo, lè w ap fè sèks a mennaj ou, kijan w fè fèt. Bon, kesyon sa a, se yon kesyon pou bay prive a tout telespektatè. Silvouplè. M pa oblije montre. Aksyon, verite. Aksyon. M vle pou w fè yon ti. Sheila, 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 silvouplè. Bon, yo m pa manyen. M vle pou w fè yon ti kanpe la, devan kamera, vizaj ap gade w la, pou w fè yon ti dans sansyèl. Lè m di w dans sansyèl la, se pa souke kò w. Yon bon dans. Se tankou ou ta menaj ou, bagay sa yo, nou pral nan plezi, epi w ap fè yon ti dans. Men non, ti dans? Pa gen yon ti mizik. Sa vle di pou m leve m ap danse kòm yon moun fou? Kòman? Si w leve pye ou se. Mesye, mesye, pwoze. Bon wi. Ki tip mizik ou renmen jwe? Non, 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 sa va tonbe. Tonbe, sa va tonbe. Ki tip mizik ou renmen jwe? Mwen mete mizik paske fò m fè fanatik yo plezi. Kòm mwen kanpe sou fonksyon, mwen mizik, ou pa ka al san mizik. Ebyen mwen m ap met mizik pou ou. Ok. Yon dans sansyèl la, se fòm tou. Wouyy Jova! Ay, ay, ay. Se pa li tou. Oh, oh. Se pa la, se pa la. Bravo, bravo. Ya, bon, jan nou wè a moun yo, nou rive nan fen jwèt sa, m panse se yon reyèl plezi pou m te patisipe nan jwèt sa, e m panse n ap gade videyo a, e m ta swete nou renmen l. M panse n ap wè nan yon lòt epizòd, epi nou ale.